24 ak 31 desanm se fèt nan peyi Dayiti. 31 m pa t lakay mwen. M te deside antre nan maten premye janvye ke Bondye te gentan fè m wè jou a pou m antre pou m al bwè soup. Tout ti flannè yo ka konprann sa m ap di an. Se fete, al nan plaj, al nan bar, bwè ti kleren. Pandan m ap antre lakay mwen, ou konnen, tout moun gen chen lakay yo, m karese bebe m nan. M fin kontinye ap moute. M ap moute mach eskalye a. M panse m pral jwenn soup pou m bwè. M ap moute, m ouvè pòt lakay mwen. M just ouvè l, m antre. M fèmen pòt la, m poko janm konn sa k pral fèt. Paske ou konnen, premye janvye, tout kay fè soup. M antre, pandan m antre, m antre, m parèt sou tab la, premye antre m. Lè m dekouvri kouvèpla, lè m gade m wè yon rès soup, m di oh ki kaka sa? M just antre nan chanm mwen. H pou tout tòg hahaha.